Yo, atis, sa k ap fèt la, papa? Oh, sa k ap bay, bòs? Se pa nou, frè. M fèk pase lakay ou la, wi, men. E vre, bòs? Biznis, men li di pou nan biznis lan, men. Oh, frè, nèg la, ou konnen biznis lan m gen la, men m gon pakèt bagay m ap vann la, men. So, m poze m nan biznis mwen. Yo! M fèk ap tande mizik ou a, papa. Mwen, yo, m mete videyo, papa. Monchè, pa sèl ou k di sa non, men tanpri, men tout moun k ap di sa, men so. M ap panse pou sa, men, ou konprann? Ok, men. Vrèman. Monchè, m merite videyo a anpil, men. M ap panse pou sa, men so, ou konnen m poze m nan biznis lan la, men. Ou konprann, m nan biznis lan. Se sa l ye, papa, se sa l ye, men. Men, misye konn sa pou madanm li la, papa. Oh! Monchè, m gen yon pakèt bagay pou vann pou fanm, sitou pou fanm. Wè? Pa bon non, men, ou konprann? M gen grèf, m gen krèm, m gen, ou wè sa m di w la, m kapab pran nenpòt bagay ki nan boloto la, men. Se pa bon bagay, w ap jis pran sa sèlman, men, ou konprann, men. Anben, pa gen pwoblèm. Yeah, men. Non, ban m poko, ban m yon sachè, men. Ok, mèsi, baz. Ban m mete l pou ou, men nou ka toujou vin nan biznis lan, ou konprann? Pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho. W ap toujou vin nan biznis lan. Yeah, men. Pa gen pwoblèm, men. Ok. So, ban m di w yon bagay, men. Monchè, m p ap ba w manti, baz. Mwen gen pou m kite isi, men. Oh, sa w di m atis la? M gen pou m kite isi. Paske bagay yo pa mache byen, menm, pou mwen. Bagay yo pa mache byen. Kote w prale, papa? Monchè, egzakteman, m poko konn ki bò m ap vize, non. Se pa sa, monchè, m ap lage avè w, menm. Monchè, fò m di w byen. M gen viza pou Petit Trou de l'Artibonite. Ok. Mwen gen viza pou Gonayiv. Alò, sou paspò wi. M gen viza pou Senmak. M gen viza pou Pòtoprens. M gen viza pou Lwès. Atis la. Oh, oh. M gen viza pou Nip wi, baz. Yo, ou gen ap goumen. Kòman sa? Ou gen viza sou paspò pou vwayaje? Atis la, monchè, yo, m pa konn kote w prale menm. Anben, ok, ban m lajan non, men pa gen pwoblèm menm. Yo, atis la menm, bon se yon bagay serye menm. Men sèl sa m di w, m gen vwayaje, paske m gentan gen viza tout 10 depatman Ayiti yo sou kanè e sou paspò m, baz. Yo, atis la menm, ou fou wi menm. Yo. Kite sa, baz. Peye m non, peye m lajan m pa konn papa. Yo, atis la menm, ou fou anpil papa. Mesye, atis la mesye. Bon se yon bagay serye wi menm sa pale wi menm. Yo, mwen pe pa pale papa. Anben baz, pa gen pwoblèm bòs. N ap konfonn. Wi papa. Ya m poze m nan biznis mwen la.